Mwen li nan Sòm 28. Tit la se Senyè a tande rèl nou. Senyè, se ou menm ki tou wòch kote m kache a. Se nan pye ou m ap rele, pa fè tankou ou pa tande m. Si ou pa reponn mwen, m ap tankou yon kadav y ap antere. Tande m non lè m ap rele ou, lè m ap mande ou sekou. Koute m non lè mwen leve de bra m nan direksyon kay ki apa pou ou a. Pa mete m nan menm sak ak mechan yo, ak moun k ap fè sa ki mal, ak moun ki gen pawòl nan bouch yo, men ki gen mechanste plen kè yo. Pini yo pou tou sa yo fè, pou tou sa yo fè ki mal. Pini yo pou tou sa yo fè. Ba yo sa yo merite. Yo pa pran ka sa Senyè a te fè, sa l te fè ak men l. Se pou Senyè a detwi yo, se pou l disparèt yo nèt ale. Ann fè lwanj Senyè a. Li tande m lè mwen rele l. Senyè a ap pwoteje m, l ap pran defans mwen. Mwen mete tout konfyans mwen nan li. Li ede m kè m kontan, m ap chante pou m fè lwanj li. Se Senyè a ki tout fòs pèp li a, l ap defann wa li chwazi a, l ap delivre l. Senyè, sove pèp ou a non, beni tout moun pa ou yo. Aji ak yo tankou yon bon gadò, pran swen yo tout tan, tout tan. Pawòl Bondye vivan. Mèsi.